Bon, aprè plis pase 10 an, medam mesye, jodi a m deside fè yon retounen Banboula Beach pou m gade kòman sa ye. Pou moun ki pa t konnen, Banboula Beach se plaj ki nan komin Tòbèk la. Malgre nou gen dwa poko vizite komin sa, men se sur ke nou tande pale de li. Sitou nan istwa diri ke nou konnen jan l pwodui sa anpil. Epi tou, kontrèman ak deyò plenn Tòbèk la, m remake moun yo plante mwens kay nan rizyè yo. Ok. E, anfèt, m espere nou konprann lè m ap pale de plante kay. Donk, nou konnen yo pa plante kay vrèman. Ok. Yo pa plante kay, yo konstwi. Men mwen vle fè nou konprann reyalite. Olye moun yo plante diri, donk yo plis plante kay. Ok, yo plis pran plezi yo nan mete kay nan espas yo ta sipoze plante diri yo. Ok, donk mwen espere nou padone mwen pou sa. Epi nou kapab wè tou yon plaj ki pratikman abandone. Li vrèman sal, vrèman sal, plen varèch, prèske tout bar e resto yo fèmen. Men m te kontan wè, malgre plaj lan pa tèlman frekante ankò, gen yon moun ki envesti kanmenm, ok, gen yon moun ki envesti kanmenm, gen yon moun ki envesti kanmenm. Donk sa, li te fè m plezi, donk mwen wè, kanmenm gen yon ti espwa, gen yon ti espwa. Pandan m ap pale de espwa, èske nou menm nou wè sa? Èske nou menm nou wè sa? Aprè sa, nou pa t rete sèlman sou plaj lan, piske se yon ti toune nou t ap fè, ok? Nou pa t rete sèlman sou plaj lan, donk nou te tou pwofite, nou te tou pwofite pase bò Sen Jozèf la. Donk Sen Jozèf se legliz katolik Tòbèk la, kote chak premye mèkredi, pèleren soti toupatou pou vini. Ri sa, ri sa pa janm sal, jan n ap gade a. Ri sa pa janm sal. M ap tou pwofite salye kouraj moun Tòbèk e m t ap kontan anpil si tout lòt kote ta kopye sou yo pou pran swen e netwaye e pa lage fatra nan wout lakay yo, piske donk depi tou piti mwen menm m te toujou tande yo di lari a se salon pèp la. Donk e malgre se pa pou tout kote, se pou yon pati nan peyi a. Donk nou kapab wè gen kote moun yo, yo pran swen lakay yo vrèman. Men genyen, yo pran plezi yo nan lage salte nan lari a. Donk mwen t ap kontan anpil si tout moun ta kopye sou Tòbèk nan pran swen lakay yo. E an nou gade, an nou gade ansanm, an nou kontanple bote pati sa a nan Tòbèk.